Kote l ye? Al etenn bagay la. Makak. Ou ka fè intro an jodi a. What up guys? Mwen se Josh. Mwen se Ni. So for those who feel more comfortable in Creole, I'm sorry. We're gonna mix it up. Creole and English. That's how it's gonna be. So, m pap jis pale kreyòl sèlman. M konnen gen anpil moun ki di poukisa pa pale kreyòl. But nou dwe konprann ke m pa gen sèlman Ayisyen k ap gade. Mwen gen ni Ameriken, ni Ayisyen. So, I gotta mix it up. So, dènye videyo Nirva te fè an, I wasn't in it. So, m pa t ladan li, so, I wanna follow up with, you know, everything that she spoke about. Maybe not everything. I don't remember everything. Maybe she will. Ou te gade videyo an? Yeah, I know. Ok. Ou sipoze sonje tout bagay paske ou te gade l. I was half asleep. Child, ou t ap gade videyo ou pa t ap dòmi. Yeah. Non, m te twò, li t ap fè m blush lè li t ap pale de mwen an, ou konprann? M t ap fè wouji? M t ap fè wouji? Yeah, wouji. So I have couple questions. Mwen gen kèk kesyon. Pou kiyès? Pou mwen? Non, pou bouda m. Mwen di l pa respekte m ti mwen. On baton bezwen. Oh, yes. So what made me stand out out of every guys that was trying to talk to you? So, kisa ki fè mwen te diferan de lòt pil azouzzwèl? Sa fè bon men kreyòl, kreyòl. Si? Pil azizwèl. Fè kan wè m tande moun ki te ka pran De lòt pil azizwèl ki t ap kontize w yo. Kontize? Yeah, kontize. E pa kontize yo di pitit. Kisa yo di? Koutize. Enben, koutirye pito. M pa konnen, I don't know. Alright. So, go ahead. Sa kesyon an di? Ou tande. Bann azouzzwèl ou yo. Ki te genyen yo, sa k fè mwen diferan, what made me stand out? Poukisa ou diferan de moun? Yeah, why made you choose me? Poukisa m chwazi ou men nan tout moun ki t ap koutize m yo? Yeah, why make you choose me? E sa n ap pale de sijè sa n ap pale aswè a? Yeah, why you chose me? Paske m vle. Li pa t konnen pou kisa n ta pral pale. Yeah, paske m pa konn ki videyo nou pral fè aswè a non la mwen. Tèt chaje. Ban m wè. Pi pi piu! Shit, premyèman, ban m tann mwen. Premyèman, sa fè w diferan, e pa kòmsi ou diferan non, nan premye repons mwen bay lan. Nan tout, ok. Lè l te fèk ap pale avè m, gen lòt moun ki t ap pale avè m tou, but, lòt moun ki t ap pale avè m yo, premyèman, m pa renmen gason ki grimo. So w pa grimo. M pa rasis non. M pa renmen gason ki menm koulè avè m oubyen ki pi blan pase m. Yeah, m renmen gason ki nwa, epi m renmen gason ki pi nwa pase l. Epi dezyèmman. Ou tande? Èske nou tande? Dezyèmman, nan tout moun ki t ap pale avè m yo, ou te plis gen matirite. Alò, si nou nwa, nou t ap koze avè l, konnen nou te azouzwè, nou pa konn koze. Se pa sa. Bann labrit. Epi twazyèm, wi. Non. Epi katriyèmman. You gotta mix it up. English. Ah, kite m. Wè? Katriyèmman, m renmen fason w, kòmsi ou mache nan san m, ou konprann? Pa kòmanse, ou mache nan sans, non. Timoun, lè l te fè konn ap pale avè m, pitit, timoun, li te konn 2 zè di maten, m ba l dòmi, pitit, tèlman ti, gade, tèlman ti vwa byen swen zòrèy. Ti bagay la dous, l ap fè m dòmi, ou konprann? Lòt yo pa t konsa, lòt yo te jis bezwen vini kòmsi, yo pa t vini pou vin fè bagay serye anyway, yo te jis bezwen kòmsi, nou konn sa m ap pale an. Eat the meat. Non, yo pa konnen. Yo te jis bezwen. Manje vyann nan. Wi, manje vyann nan, epi al fè wout yo. Paske mwen menm, alepòk, se pa sa, se pa jan de moun konsa m t ap chache. M te bezwen yon moun kòmsi pou fè vi m, yon moun pou m bati yon relasyon, yon moun pou m grandi. Bâtissons le temple, bâtissons le temple, dans le temple. E la tanp ou t ap di. Yon moun pou m te bati yon relasyon, yon moun pou m fè vi m, jiskaske lanmò separe nou, epi yon moun kòmsi mwen ka wè ke mwen, yon moun kòmsi, stop! Ok, ok. Yon moun kòmsi. Ban m montre l yon bagay. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Non, non, non. Stop! W ap fè videyo wi, m ap fè videyo. Ok, ale, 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 ale. Talè m kite l. So, se konsa mwen pran. Ou pa kapab. Ou pa kapab sipòte. Yeah, tankou jan m di yon moun kòmsi m te vle bati yon fanmi, yon moun m te vle bati yon relasyon, yon moun kòmsi m ka grandi avè l. Epi tou, ok, nan tout moun yo tou, se li menm ki te pi gran nan tout moun ki t ap koutize m yo, paske m pa renmen moun, m pa renmen renmen avèk moun ki nan menm laj avè m. Men madan papa, sa se. Yeah. Tankou jan m di nou an, m pa renmen moun ki nan menm laj avè m, ni m pa renmen moun ki pi piti pase m. M toujou renmen pran, m renmen gason kòmsi ki depase laj mwen, ki ka gen 5 a 6, 7 an plis mwen, paske yo gen plis eksperyans nan vi an, yo konn sa yo vle. Paske ti jèn gason kounya yo, se jis vin desann kilòt ou epi y al fè wout yo, yo pa bezwen w vre. Paske si w jwenn yon gason nan laj ou ki rete avè w oubyen ki vle bati yon, ki vle fè yon bagay serye avè w, li vrèman ra nan tan sa la, but m pa di pa gen moun, pa gen gason kòmsi ki nan trantèn yo tou ki pa bezwen, tout bezwen yon bagay serye non, gen ladan yo tou se player yo ye tou, yo jis bezwen kòmsi kraze fanm nan epi al fè wout yo, but li menm, oh, epi dènye bagay kòmsi ki te fè l plis diferan de tout lòt yo, li, kòman yo di straight? M pa pase pa rebò. Yeah, li vin tou dwat, li vin. Sa m gen pou m di w, m di w. Non, e pa nan sans sa. Kòmsi. Strict? Non, non, pa strict. Kòmsi. Non, depi okòmansman relasyon li toujou, li tou mete m alèz, li fè m konnen ke kisa li atann de relasyon, kisa li vin fè, li pa vin jwe, li pa vin kòmsi vin pèdi tan bagay sa yo. Yeah. So, sou 6 mwa mwen pwopoze, sou 7 mwa mwen marye. Antou li pran nou 7 mwa pou nou marye. Yeah. So, which, li pa t konn sa. Oh, gade yon radòt. Non, e Kiki, Kiki ki t ap ekri m. Wè, Kiki se yon nèg nwa. Kiki m ap, non, Kiki se kouzen. Kiki se kouzen. Kiki se yon nèg nwa. Kiki se bon zanmi. M pa renmen Kiki mwen menm. M ap text ou lè m fin fè videyo, tande, paske m konnen w ap wè videyo aswè a. Ok, ki lòt kesyon w genyen? Ou satisfè avèk repons m bay lan? Ah, ah, vyann pou ou. Gad yon mouche eklere. Pa fè sa m di w, ah. Ou byen renmen sa, gade. Non, m pa renmen lè w ap mòde m, paske w mòde m fò, l fè m mal. E lè w ban m gou fout. So, fout ou deyò. Fout ou deyò. So next, next, next. So, I have, hey guy. Li gen fo dan, sa fè l pa ka pale byen. Gen bagay nan dan m. Fo, non, men m di e fo dan li. Bon, mont. Non. Se yon fo dan li. Manti pa fo dan. So sa fè gen kèk mo m ap di ki pa pwononse byen. You have anything? Non, jodi a se ou ki envite sou chanèl la, se ou k ap poze m kesyon, so ou mèt poze m kesyon aswè a. M pa gen kesyon pou ou. Ok. So, lè w. Si m gen youn ki vin nan tèt mwen, m ap poze w. Lè w te fèt, lè w te fèt wè m, ok, kisa ki te atire w de mwen an premye? Hein? Kisa ki te atire w de mwen an premye? Lè m te fèk wè w? Yeah. Ki kesyon l ap poze m la? Lè m te fèk wè w, kisa ki te atire m an premye? Yeah. M pa konn sa k t atire m. Ok, manti. Ou kwè fò m ta di bagay sa nan. Eh, keep it PG 13, please. Fò m di bagay sa nan figi moun, mezanmi. Nou pa nan rated R la. Ok. Keep it PG. Keep it PG. You heard me. You heard me. You heard me. Mwen m pa ka reponn kesyon an non mwen. Why not? Paske m pa gon repons. Oh, lè m te fèk wè sa k te plis atire m nan ou se te tèt kale w nan. Manti, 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 manti. Lè m te fèk wè l, Li gen yon pekto timoun. Kite m pale. Lè m te fèk wè l, premye bagay ki te atire m nan li se te fizik li paske, I mean, li toujou, non, li pasab wi kounya, li pasab kounya, sa fè lontan kounya avèk bagay kowona sa gym fèmen pa al nan gym. Depi anvan gym nan pou di sa, depi ane pase m pa al nan gym. Pa di m, pa fè m sa. Men, lè l te fèk vrèman ap konprann ap bat fi bagay sa yo, misye te gen yon bèl gwosè sou li, konprann? Byen sexy. N a mete yon foto nan. Nan videyo an pou montre nou, li te gen yon bèl sexy. Sa se youn nan bagay ki te atire m de li menm, fizik li. Epi apre sa, dezyèm bagay ki atire m nan li menm, lè m te fèk kòmsi fèk rankontre vin ap pale, se kwayans li. Li se yon moun ki kwè nan Bondye anpil, epi li se yon moun kòmsi jan li pasyone pou lè l ap pale kòmsi de Bondye, de kòmsi de jan li leve nan yon fanmi ki, kisa? Fanmi kretyen. Yeah, ki leve nan yon fanmi ki kretyen, epi kòmsi jan, e pa sèl li menm non, epi jan, kòman di bagay sa? M pa konnen non, poko di m. Ay, mo a echape m wi. But yeah, sa se dezyèm bagay ki atire m lakay li. Yeah. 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 Oh non, epi twazyèm bagay ki atire m lakay li, m renmen nen l avèk bouch li. Yeah. Woy, m pa ka, ok, m pa mande w tout bagay sa yo. M pa mande w fè demonstrasyon. Next. Next. Bon, se pa gen kesyon, men m gen kesyon. Oh, okay, go ahead. You gonna try to copy me? No. Nan tout azizwèl. Nan tout azizwèl ou pase yo, de A jiska Z. Ban m yon bagay ou jwenn nan mwen ke youn nan youn nan azizwèl ou pase yo pa t genyen. Wife material. Yo pa konn sa k wife material lan, fò w eksplike sa l ye. How do you translate that? M konnen. Mwen tande. Ou se yon, tankou ou se yon, kòman m ta tradui sa? Ou se yon fanm ke mwen wè ke ki ka, ki te ka fè yon bon madanm lè m te fèk rankontre w. Menm ke mwen potko konnen w vre, men tout gason, tout gason konnen, toujou gon, e kòmsi se yon elektrisite. There's a positive and there's a negative. Pou gen limyè, you can't have two positive, you can't have two negative. There's a positive and a negative. Yo pa ka gen pozitif avèk yon negatif. So li balance li. So, fè yon spark ki pou generate the electricity. Pou fè, ou konn sa m ap di, ay bay enjenyè m ap pale w la, eh. Yeah. I don't know. M te jis depi, Nan kòmansman, m te wè m di, there's something different. Gon bagay diferan nan ou menm ke m pa t wè nan lòt fi. I mean, no, m te jwenn, m te konn itilize tout kalite fi. Non, non, fò pa fè moun yo konnen, pa tout kalite fi non. Ou, gade, listen, timoun. Josh. Pa sa n ap pale. Yeah, pale. Pito m pa di anyen. So, Kontinye. So, m te konn itilize tout kalite fi, tout kalite nasyon. Pase mwen menm, m pa t menm konnen si m t ap marye avèk yon Ayisyen, Ayisyèn, pase m pa t vle, m pa t vrèman sou Ayisyèn. M te di, ah, m pa sou Ayisyèn, m ap pran yon lòt nasyon. But m reyalize ke. Ou still pran lòt nasyon, m pa Ayisyèn. Yeah. I mean, mwen mwatye Ayisyèn. Fake Ayisyèn. Byen. Well, fake mwatye lòt bagay la. 100% Ayisyèn, pa okipe l. Yeah, 100% Ayisyèn mwen nan sa. So, but mwen vin reyalize, mwen m son nèg ki renmen fè joke anpil. Mwen renmen fè blag anpil. Epi gen kèk blag w ap fè an kreyòl, ou pa ka tradui, li pa fè sans an anglè, ou konprann? E li pa, Li pa komik. Li pa komik, yeah. So, lè mwen m gen pwoblèm sa avèk lòt nasyon m te konn ap date, di kèt man, pa gen anyen diferan pase fanm lakay. So, epi lè m vin wè ti grimèl sa, je vèt sa. M rele je. Non, moun yo pa byen wè je m nan videyo yo, paske je m pa, koulè pa soti byen nan videyo yo. Yeah, so, timoun, m rele l je kakao. So. Je kaka jako oubyen je kaka jako? Je kakao. Yeah, m rele l je kaka jako. Men kòman l ye. So, le plus souvent, tankou l avè m la, je li vrèman tamaren, ok? Lè l kriye, je l vin vèt. Ou konn tande vèt? Vèt. Epi, kèk fwa, lè lapli ap tonbe, lè lapli ap tonbe, je l vèt tou. Lè lapli ap tonbe. Oswa li vin vèt, epi wondèl lan mawon. Men raman, lè lapli ap tonbe, lè tamaren, ou wè je l vin gri. So, m rele l Kaka jako. Je kaka jako. So, yeah. So, lè li lwen konsa, nou pa wè je Nou pa wè je m byen. Pase je an pa parèt. Yeah, men lè li pwòch, yeah, e lè sa wè je an nan je chat nèt. So, se premye bagay ke mwen te wè nan li ki atire w? Ki fè m tonbe de pye anlè. Piu! On sèl pye w leve anlè la, pa de pye ki tonbe. Yeah. So, si nou gen plis bagay nou vle pa, you have any questions? Yeah, of course m gen kesyon. Okay, ou gentan go fini? ahead. No, go ahead. Bon, mwen. Ok, ki jan de videyo n ap fè aswè la? Yon deba? Go ahead, ask me questions, yeah. Ok, kesyon m gen pou ou. Si w ta gen yon konsèy pou pote pou, kòmsi, ok. Si w ta gen chans tounen back pou chanje yon bagay nan vi w, nan le passé, kisa l t ap ye? Si w ta gen chans pou tounen back nan le passé pou chanje yon bagay, kisa l t ap ye? So, is Oubyen ou ta renmen, yeah. Is this general question or toward, like, relationship or what? Relasyon. Relationship. So, kisa m ta fè? I have to say this. Pale kreyòl, mesye. Yeah, m ap di, m ap pale di sa an kreyòl. M ka di tout moun, tande timoun, m pa t gen anpil mennaj, ok? M pa t gen anpil mennaj, but li te konn, yeah. Yeah, m pa gen anpil mennaj. M kwè m pase 3 mennaj nan vi m. Men apre sa, non, 3, yeah, 3 mennaj nan vi m. 3, aprè 4. Te ap monte 5. Non. Pa gon 6? 4 total. 5? Ok? Men, tankou fanm, tankou, what? Friends with benefits. Zanmi avèk benefis. Sa, m pa t, m te plis sa. But, tout sa yo fè m jwe yon jwèt ke moun mwen, m pa ka di sa, paske m te toujou yon nèg ki gen, ki vle relasyon, se paske m pa t ka janm jwenn fi m t ap chache a. M pa t yon nèg ki te renmen pase, pase, pasa. E paske m pa t ka jwenn moun mwen te vle an, e sa k fè m t ap fè tout bagay sa yo. Epi, e sa fè lè m vin jwenn li, mwen rete pou 4 an, pou jistan li di m wi. Men, m pa konnen non, se yon, in term of relasyon, si m gen yon bagay m ta vle chanje. So, pa regrèt anyen? Pou m te pi sansib, lontan, lontan m pa t vrèman sansib. Sansib nan ki sans? You know how, like, before, at the beginning, you were like... Non, m pa t la. No, I'm talking about you and I. You were like, I mean, I still have no filter, but I was rough. Jan m te konn ap pale, and, you know what I mean, lè m ap pale avè w, lè m upset. E pa leve m leve vwa m, men jan m te konn pale, kòmsi, like. Yeah, kòmsi, yeah, jan w te konn pale kòmsi nan sans ke kòmsi, ou gen dwa di yon bagay, but nan tèt pa w, se pa sa w vle di, men kòmsi li mal sòti. Yeah. Yeah, ou, yeah. Sa w vle di an, nan tèt pa w, ou panse w byen di l, but jan ou apwoche m avèk pawòl lan, li mal sòti. Li blese, yeah, li blese moun, jan w di l lan. Yeah. But se pa sa w te vle vrèman, se jis ou pa konn kijan kòmsi pou, kòman m ta di bagay sa la? Pou m rafine l. Yeah, pou rafine bagay la. So, se avèk Nirva m vin aprann. Jan l sòti, sòti, but, yeah. Yeah, se avèk Nirva m vin aprann, m vin aprann rafine pawòl mwen pou m vin aprann ke. Epi m pa bon non, mezanmi. Gade travay mwen fè. Ah, se m renmen w, e sa k fè sa. Woy! Paske yo te konn di m sa lontan, m pa t care. Konn yo konn di konsa, fanm se kajou, yo pa mal pou repare, men li se yon kajou, li pa mal pou repare. M byen poli l. Yeah, paske wòl mwen se make sure that, you know, Nirva is happy. Ah, m bèl byen happy. Paske si jan mwen ye ap hurt li, ap fè l kriye, ap, you know, pa, li pa kontan. Oh, ti cheri, m t ap gentan ranje pakèt mwen al fè mwen deja, paske m pa p ret chita ap kriye pou. Ah, sa w fè m kriye, ou panse m pa ret chita? Ou t ap gentan ale deja, paske lontan jan m te ye, ou te konn kriye nan kòmansman. So, I had to. Paske m pa renmen abandone fasil. So, m ba w plizyè chans. Si mwen apre 3 chans. Wi. Ou t ban m chans? Oswa mwen t ba w chans? Mwen t ba w chans. Paske apre 3 chans. Ou t ban m chans oswa mwen t ba w chans? Mwen t ba w chans. Paske apre 3 chans, mwen, kòmsi si mwen pa gen okenn chanjman. Ou, kòmsi ou pa, chit, m ap pale. Si ou pa. Yeah, timoun, m pa konn sa k pase videyo la. Bon, fin pale pou n ta tou kenbe paske li te koupe. Lè m antre nan room nan, timoun, he he, lè m gade je Nirva, ou konn wè tankou fèy pyebwa vèt. Je l vèt epi pa arebò an ou konnen blan, kote pou blan an vin wouj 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 tankou dra sa. So nou ka wè. Ou santi gade, ou santi w ozanj la, non, m pa ka fè, non, non, se pa sa. Ou konnen m pa ka wè w konsa. M pa ka wè w konsa. Lè m wè bagay sa. Poukisa w te fè l enben, si w konnen w pa ka wè m konsa? Non, m pa fè w kriye. Se paske m pa t kapab ankò. Se te fè bouch mwen long. Dezole timoun. Li fè m kriye. Wi, avè de kote w fè mwen. Wè kounye a n ap fè gran fouk. Un jour pour chaque chose. Love you too. Love you too. Pa kouman nou talè a. Bon. Alright, that's it. E, pa konsa pou fini videyo a non. Alright, go ahead, that's your job. Anyway, si nou, se la nou kanpe videyo a, paske jodi a, plan nou te gen pou nou te fè, videyo nou te gen pou nou te fè pou jodi a, nou pa t gentan fè l paske nou te gen yon lòt bagay nou ta fè, epi lè a vin pase sou nou, nou pa gentan fè l. Sa fè nou deside fè videyo sa. So, pa bliye like, kòmante, share, epi pataje videyo a. Pa bliye follow nou sou social media, epi n ap tounen pou yon lòt videyo. Bye! Wait a minute. Tankou jan m toujou di nou an, toujou priye, toujou lave men nou, paske maladi an egziste. Wi. Ah! What the heck? Ah, etenn bagay la.